Soveline, Fizline, Batcheba, lòt timoun yo jwenn paspò, kòman fè sè mwen pa jwenn pa m nan? Ok. Men selon ou menm, kisa ou panse ki fè ke yo kenbe paspò w la? Bon, yo pa janm di m jis kounya. Wi, yo pa janm di w, men m mande w selon ou menm. Non, jis mwen menm depi lè m te anndan an, m pa t janm fè dezòd. Bagay ki te rele dezòd la, m pa t janm fè. Ok. Men kounya la, kisa w ap mande menm egzakteman? Jis, m mande pou yo ban m paspò m, paske m pa anvi jwe pou seleksyon ankò, paske se laj k ap monte m, jis m bezwen al travay. Men kounya ki laj ou gen? M pral gen 25 an. Ah, fò m pa pase l bay laj yo non, Nelson. Donk, m espere ke enstans konsène yo, yo ap tande w, piske ou sou radyo Palmis 97.9 la. Men, m panse ke, kòman, mesye sa, mesye Letang, mesye Letang, Jacques Letang ki te nan Federasyon Ayisyèn Football, li demisyone, li demisyone. Demisyone. Donk, m panse ke chaj la se avèk, jan w di, avèk Carlo Marcelin pou l fè swit nesesè yo pou w arive jwenn paspò. Men m espere ke w ap fini pa jwenn paspò, paske pou mwen menm pa gen enterè pou yo ta kenbe paspò pou yo pa ta ba ou l, paske se yon dokiman de vwayaj e dayè se yon dokiman pèsonèl ke l ye. E Iberson te kenbe paspò a nan men l. Te gen yon ti dam ke m te zanmi ansanm avè l, ti dam nan ekri l, ti dam nan di l konsa, Èske paspò la fè di la nan men w? Li di m wi. Li di ti dam nan wi, epi lè ti dam nan al kote l, li bay ti dam nan randevou yon kote, li di ti dam nan piga l vin ansanm avè m. Kounye a, lè ti dam nan pa vle vin ansanm avè m, m di ti dam nan gen kote l prale, ti dam nan di l gen randevou avèk yon moun. Lè m al sou telefòn ti dam nan, m wè e foto paspò m nan. Kounye a, lè ke m pa ki voye foto sa ba li, li fè m konnen ke se yon moun nan Ranch ki voye l ba li, moun nan ba l randevou pou l al nan otèl ansanm avè l. Poukisa tout bagay sa, paspò a e moun lakay mwen ki fè paspò m? Dakò, la n ap pale de Dadou Jean Bart. Non, Iverson, on masè k te anndan an e li menm ki fè foto paspò a, li voye bay zanmi m nan, di zanmi m nan pral ba l randevou nan otèl. Ok, Iverson, ok, pa gen pwoblèm. Men èske w sispèk ke Iverson toujou anndan an? Non, li pa anndan. Li pa anndan, li sòti ansanm avèk Dadou Jean Bart? Bon, m pa konnen si ke l sòti ansanm avèk li, paske lè ke m ekri l sou Messenger, li pa janm fè m repons. Menm li li mesaj yo, li pa fè m repons. Ok, men mwen wè Enzo Lorentz ki foure bouch nan koze a, Enzo Lorentz ki fè demand lan. M espere ke jan Enzo Lorentz k ap goumen pou jwè foutbòl yo jwenn yon lòt viziblite nan peyi Dayiti, m panse ke w ap jwenn paspò la nan jou k ap vini yo kanmenm. Ok. Men tou, Nelson, èske li pa ta ka depoze yon plent fòmèl kont mesye sa yo? Paske yo kenbe dokiman vwayaj li. Donk, èske w pa tante fè sa? Depoze yon plent kont mesye sa yo, paske se dokiman de vwayaj ou li ye, fòk ou jwenn li pou ou itilize. E dayè, ou konn ki kote li ye, ou konn kiyès ki kenbe l. Èske ou pa tante fè sa, pote yon plent pou mesye sa yo? Alo? Wi. Wi. Ou pa tande kesyon an? Non. Reponn pou li, Nelson. Wi, konfrè a di nou, èske ou pa tante al depoze yon plent kont mesye yo pou paspò la e ou konn kote li ye e ou konn nan men kiyès li ye? Si ke m te jwenn kote, m t ap gentan fè l, m t ap tounen fè l ankò paske m pa fè moun abi mwen. Non, la pa yon kesyon de abi. Se pa abi li ye la. Ou jis pote plent. Non, sa se abi li ye, kouman fè tout moun jwenn pa yo a e sèl mwen ki pa jwenn pa m nan? Non, ou genlè pa kopye kesyon an. Donk, ok, m panse w ap pale de abi si w pote plent pou yo. Se sa m panse ke w ap pale la. Men m di w èske ou pa ta ka depoze yon plent kont mesye sa yo piske w konnen dirèkteman nan men ki moun paspò w la ye. Se sa ke m di w. Non, jis mwen bon non, m di w si ke m te jwenn kote a, m t ap gentan fè l, m t ap fè l ankò. Donk si w te jwenn kote a, ou t ap fè l, ou t ap gentan fè l ankò? Wi. Ok, ok, se enpòtan. Donk, m panse ke li ap mye si w pale sa avèk moun nan antouraj ou, piske yo, bon, mwen, yo ka fè swit nesesè yo. Se pa Kwadèboukè, pa vre? Wi. Alo? Wi. Wi, bon, m panse se Kwadèboukè, donk ou kapab al depoze plent lan nan tribinal Kwadèboukè a, pa sa? Wi. M kwè sa, men. Paske pa vrèman gen lòt chwa, pa vrèman gen lòt chwa. Non, paske chak lè m di moun nan antouraj mwen yo sa, paske konnen Dèlma 2 m rete, e lè ke m al di sa, e nèg yo di kote sa yo e pa liy yo, si ke te liy yo, yo t ap fè m jwenn paspò m rapid. Paske chak jou y ap pede ban m kòb machin pou m al dèyè paspò sa. Anben ok, nou menm nan medya yo n ap fè sa pase pou ou e jiskaske l rive nan zòrèy e mesye yo pou n wè kijan e ou ka jwenn paspò e Enso Lawrence li menm m konnen k ap lite pou sa nan foutbòl lokal la e pou l fè w jwenn e dokiman sa m espere ke w ap jwenn e dokiman e Lafleur. Dakò, mèsi. Ok dakò, kontinye branche 87.9 la.